Lapè de Dye avè nou wi, ke Bondye beni pawòl li yo ke nou pral pataje la o non de Jezi de Nazarèt. M tande w di pa gen lanfè. Kidonk si w gen yon lòt kesyon, w mèt poze l bifo men n ap reponn. Se sa vòlè yo pè a. Toutafè. Se sa vòlè yo pè a. Yo pè pati sa nan men w. Kisa l ye? Paske mwen m ap manje w devan lè. Preti yo konnen sa. Pastè yo konnen sa. Yo pa gen agiman. Paske Sa ki fè moun kretyen jounen jodi a, PLG, se pè lanfè ke l ye PLG. Se pè ke lè w mouri pou pa al nan lanfè. Ou konprann sa, ban m eksplike w ti bagay tou kout. Lè w te piti, yo te bat, yo t ap bat dèyè w dodo. Mwen avè w nou fèt sou epòk, epòk leyèt, epòk kouchèt, se pa se pa penpez, kouchèt. Yo t ap bat dèyè w dodo tititi manman si w pa dòmi dyab la va manje w. Te kwè se lè w vin gran la ou konnen pa t gen kenn dyab ki t ap manje w vre si w pa t dòmi PLG. Yo konn di w si w pa manje, y ap rele dyab la pou ou, dyab la pral manje w, ou manje manje a p ap bout wi. Se kwè se kounye a w konnen pa t janm gen dyab ki t ap manje w vre si w pa t manje. Ebyen se menm jan yo fè pou lèzadilt avèk le krisyanism. Lòske kretyen an, yo di, si w pa aksepte Jezi, se nan lanfè w prale wi. Adilt la menm ki pa gen sa a, li di, a, Banm eseye, epi li vin pè lanfè, epi li vin aksepte swadizan Jezi an pou l pa al nan lanfè. Manti, PSG, manti! Ça n'existe pas. Lanfè, paradi, manti! PSG, manti! M ba w lèt pou bwè, kounye a m pral ba w yon ti bout vyann pou manje. M ta swete w pa toufe. Paske m tande w di pa gen lanfè. Yon moun mouri, se sa sèlman k genyen, pa gen anyen ankò. So sa siyifi, souf lavi Bondye te met anndan Adan an, li posib pou l mouri. Sa vle di ke Bondye pa etènèl. Paske souf lavi a se yon bagay ki etènèl li ye. Ann al nan Lik 16. M pral esplike w yon ti koze pou w konprann. Lik 16, ann kòmanse nan 19, istwa de Lazare. Se yon verite l te ye. Do ke gen anpil teyolojyen ki mete se parabòl li te ye, se pa vrè, se yon verite l ye. Paske Jezi di te genyen yon nèg rich, te genyen yon nèg pòv. Oswa Jezi bay yon manti, oswa l bay yon verite. Li pa ka di te genyen, epi tou pou l ta yon parabòl. Nèg ki mete se parabòl li ye yo, se paske anpil nan yo pa kwè nan lanfè. Men istwa a, se la parole de Dieu ki t ap esplike yon bagay ke l te wè anvan ke l te tounen youn nan nou ki vin rele Jezikri. Men istwa a, se yon istwa ki te rive nan tan Moyiz. Lè ke Laza mouri, Bib la di anj vin pran lespri l, a âme li, yo pote l nan sen Abraram. Kot Abraram te ye? Abraram te nan paradi ki te anba tè a. Poukisa paradi te anba tè a? Paske san Jezikri potko koule pou peye pou peche yo. Yo te oblije al tann nan yon konpatman ki bò lanfè. Istwa kontinye di, lè nèg rich la mouri, li menm l al nan lanfè. Li wè Laza lan sen Abraram, se sa istwa di. Epi tou l kòmanse pale avèk Abraram. Li mande pè Abraram èske l ka voye Laza kote l ye a la, paske kote l ye a lan toumant. E Abraram te reponn li, Ou pa ka vin bò kote nou an, nou pa ka travèse bò kote w la, paske gen yon separasyon ant lè de. Epi tou nèg la di l konsa, Èske w ka voye Laza pou met yon ti gout dlo nan bouch mwen? Epi tou Abraram te di l non, l pa kapab. Nèg la te reponn Abraram, li di l konsa, M gen senk frè. Èske w ka voye Laza lakay papa m pou al di frè m yo konsa, pou yo pa vin bò isi a? Abraram te reponn misye, menm si Laza ta sòti kote l ye a, al pale avè yo, yo pap tande l. Men, yo gen Moyiz, yo gen pwofèt yo, si yo pa tande yo, yo pap tande yon moun ki sot kote mwen ye a tou. Parabòl pa gen non moun ladan l. Sa a ba w non Laza, li ba w non Abraram, li ba w non Moyiz. Se yon verite ke l ye. Paske te gen de kriminèl sou kwa a Jezi, si w sonje. Youn adwat, youn agoch. Sa t agoch la di Jezi, sove nou. Men sa t adwat la di misye, ou pa gen konsyans ke nou menm nou merite kwa a. pou sa n fè. Men li menm, li pa merite kwa a. Epi tou, gad Jezi, li konfese Jezi kòm Seyè. Li di, Seyè, sonje m lè w al nan wayòm ou. Kriminèl la, wi, li te konn Jezi pral nan wayòm li. Tande sa Jezi di l, Jodi a, w ap nan paradi avè m. Verite a, vrèman, Jezi te pran lespri nèg sa a al desann nan paradi nan sen Abraram. L al fè yo konnen ke l vin delivre yo nan 3 jou, l ap resisite a yo tout. Nan Matye 27, 51 a 53, lè ke rido ki te nan tanp lan dechire de anlè a anba pou montre w se Bondye ki te dechire l. Lè Jezi fin resisite, tonbo tout mesye sa yo te lan paradi kraze e lespri yo antre lan kò yo, yo vin gen kò espirityèl la, san yo ret nan tè a, men kò a se yon kò espirityèl. Y ale Jerizalèm, moun wè yo apre rezireksyon Jezikri. Pou m montre w ke lè Jezikri te mouri, se pa anlè l t al nan paradi. Nan dimanch maten apre rezireksyon an, lè Mata wè Jezi, l ale pou l touche l, Jezi di, Pa touche m, paske m poko moute kot Papa m. Pou m montre w, se desann li te desann, paske l te di ke menm jan Jonas te fè 3 jou, 3 nwit nan vant pwason an, l ap fè 3 jou, 3 nwit nan kè tè a. David menm te di konsa, kò sa a p ap wè koripsyon, li p ap pouri anba tè. David t ap pale de rezireksyon Jezikri. Tout pwofèt yo pale sou sa. Simeon, se pi bèl la toujou. Lè Simeon, pa Lesentespri, al nan tanp lan, lè Jezi te gen 8 jou, li kenbe l, li di, O Bondye, je m wè sali a. Paske li menm li t ap tann san Jezikri koule pou li. Menm jan nou menm jodi a, nou gade san Jezikri ki koule deja pou nou. Se la a lafwa a vini. Yo menm yo t ap gad san an ki pral koule pou yo. Nou menm nou gad san an ki koule pou nou deja. Zamaex, lè ke w kanpe, ou ouvè men w konsa, w ap wè ke kò w kanpe kankou yon kwa. Ou ta ka di, bò dwat la, se Ansyen Testaman an, bò goch la, se Nouvo Testaman an. Men, tèt la, ou ta ka di, se lè ke ou pral nan paradi ki nan syèl, paske kounye a, si w mouri, se paradi e nan syèl li ye, paske san Jezikri koule deja. E ou ta ka di, de janm yo, ki ba direksyon anba, se lanfè. Zamaex, ou konn kiyès ki chita nan mitan kwa sa a? Jezikri de Nazarèt. Se la tout jijman an fèt. Nan Jan 5, vès 22 a 25, Papa a bay Pitit la tout dwa pou jije tout moun, pou tout moun ka onore li menm jan yo onore Papa a. Si w pa onore Pitit la, ou pa gen Papa a, Zamaex. Se li menm ki fè jijman pou l konn kiyès nan Ansyen Testaman an ki pral nan paradi anlè, ò nan lanfè anba. Se li menm tou kounye an nan Nouvo Testaman an, lè yon moun mouri, ki konnen si l ap voye w nan paradi anlè oswa nan lanfè anba, anvan dènye jijman an fèt. Zamaex, m ta swete ke w konprann sa m ap di w la, pou w pa janm repete pa gen lanfè. Se yon bagay k ap di pou ou wi frè m. Pandan w ap di pa gen lanfè a epi tou lè w gade w wè w mouri e la w ale. Ou p ap ka sòti non. W al la w ale nèt wi. Se sa k fè m ap mande w pou w repanti depi kounye an wi. Paske fòk ou pase nan kafou sa a wi. Yon kafou 4 chemen wi li ye. Kafou 4 chemen sa a e sèl Jezi ki ka fè desizyon sa a wi. Pou mennen w al jwenn papa l oswa mennen w nan lanfè. Paske Bib la di, Jezi se li k verite a, se li k chemen an. Se li menm ki gen pouvwa sou tout bagay. Pa gen yon lòt moun ki gen pouvwa sou anyen Zamaex. M ta swete ti esplikasyon m ba w yo, ou konprann yo. Men, si w pa konprann yo, pi devan, m pral ouvè Bib la pou m montre nou, mo pa mo, pou m esplike nou tout sa k nan Bib la. Mwen ekri sou tout Bib la, Zamaex, de Genesis a Apocalypse. Si w al nan YouTube channel mwen, w ap wè kote m pale sou tout bagay sa yo. Si w ale nan website mwen, w ap wè kote m ekri sou tout bagay sa yo. Konesans ke Lesentespri ban nou an diferan avèk konesans ke lèzòm konprann ke yo ka esplike la parole de Dieu. Lòm pa ka esplike la parole de Dieu. Lòm ka fè konklizyon pa yo, men yo p ap janm di verite a, paske verite a e sèl Lesentespri ki ka fè w konnen l. Ou pa ka konnen l pou kont ou. Ou mèt lòm ki pi entelijan, ou p ap ka konprann sali ki gen nan Jezi de Nazarèt si Lesentespri pa revele l ba ou. Bib la w wè la, ou konprann se sa w li a sèlman ki nan Bib la? Gen yon lòt liv nan Bib la ki espirityèl. Se li m ap pale w pa gen moun ki ka konprann li. Si Lesentespri pa revele l ba ou. Zamaex, ou wè m sot ba w ti lèt pou bwè, kounye a m pral ba w yon bout vyann pou manje. Fèt atansyon wi, pou pa toufe. Nan Izayi 66, 22 a 24, w ap wè ke pral gen sa yo rele lac de feu, kote ke apre gran jijman an pral fèt, se la Satan a tout moun k ap swiv li yo, ni anj ki te tonbe avè l yo, ni lespri dan lè yo, se la yo pral pase tout etènite. Si w ale nan Apokalips 20, w ap wè ke apre milenyòm lan, pral gen yon dènye jijman. Sa a se Jezi de Nazarèt ki pral fè l menm, paske tout pouvwa nan men l pou l fè jijman sa a. Se li menm ki Dye ke Izayi te pale nan Izayi 9, Dye etènèl la, Pè etènèl nou. Se li k pral fè dènye jijman sa a. E tout moun ki pa t jwenn ekri nan liv ki nan syèl la, tout moun sa yo, frè m, yo pral nan lak de fe a. Se la dènye pasaj ke m ap ba w sou lanfè. Lak de fe a se yon dife ki pral boule etènèlman e p ap gen sòti ladan l. Frè m, m ap priye Bondye pou ou, pou w pa al la. Paske tout moun ki konprann ke sistèm ki pral vin la a pral jwe avè yo, y ap sezi nan setan tribilasyon sa a, sa k pral pase anvan milenyòm nan kòmanse. M ap priye pou nou tout. Sonje m di nou, gade sou Jezi, se sèl chans ke nou genyen, paske li menm, li ka fè nou vin gen lafwa pou nou ka fè kè Bondye kontan. Paske Bib la di nan Ebre 11, se sèl lafwa ki fè kè Bondye kontan. Ke Bondye beni nou o non de Jezi de Nazarèt. Amèn, amèn, amèn. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.